Kèt! M bliye kle machin nan wi men. M pa ka kite l non fò m al dèyè l wi lakay la. Oh! Gade w zanj! M ka salye w silvouplè zanj? Wi. Mwen se Robinson. Mwen se Ovna. Ok. Se ki bò w abite bò isi a la? Anndan la m abite. Ovna, ou konnen m ta renmen posede w, m te ka posede w? E vre? Oh, w pap ka posede m. Sa fè sa? Paske m gen mèt deja. Mwen m ta renmen direktè w. M gen direktè osi. Bon. An vrè di, mennaj ou pa jalou? Wi, li jalou. Kote l ye la? Wi, li sou machin nan, li pa kote. Ok. Bon, m pa ka fè anpil rete, kòm ou di li jalou, m pa vle, ou konnen peyi a pa bon. Sa k pase devan lakay mwen la? Sa k pase la? M pa konprann. E che bon, esplikasyon, kiyès sa? Kiyès moun sa? Esplikasyon l t ap mande w, jan m wè l kanpe a la. Ou rekonèt misye? M apèn sòti la. Misye avèk yon chemiz tankou se nan. Bliye kle machin mwen, m vin tounen vin kle machin. Ou kanpe devan la, ou apèn pale a yon nèg la. Enfòmasyon l t ap mande. Enfòmasyon? Ki enfòmasyon de wat sa? Ban m di w bagay frè m. Sa k pase? Lè w parèt konsa, ou ta parèt saj, w ap pale avèk yon fi, w ap pale saj avèl. E baz, e avèk nou m ap pale la, e baz. Kote sa sa menm? Kote sa sa? Sa sa ye la? Enfòmasyon, ki enfòmasyon de wat? Gade, gade, gade nèg la menm. Sa m ye? Mwen konn kiyès mwen ye? Wi, m ta renmen konn kiyès ou ye. Pa pale de mwen cheri. A sa! Fè m konn kiyès ou ye. Klè. A hay la menm. Sa hay la menm. Pi fò non, fè m konn kiyès ou ye. Yo baz, toujou la pale. Gras kon la, papa. Papa sa la. Sa sa ye la. Pa mwen papa. E kaka, ben. Pase la. Wè ou menm? Wè la gade. M ap tou ap make pou mete yo.